Mèsi. Dakò. Kote w pral la, cheri? M pral pipi. Ah, ale non. Ok. Fanm sa renmen m vre mesye, bon tout jan m vire l m jwenn li. Malgre sa telefòn gen kòd, pa ka fè anyen. Bon mwen ki nan l mwen. Pou jan l renmen m. Ale wè, mon prens wi, mon wa, trezò. Sa e dènye fwa m pase m ap kite l ale, fanm sa renmen m twòp menn. Dat m t ap soufri, ki bò fanm sa te ye? Mèt pen an, mwen menm. Nèg pen an, mwen, mwen. On relasyon m ap bay tout nanm mwen, tout san m, tout ti kòb mwen pase ladan l epi nèg pen an. Ok, m pral jwe jwèt la ankò. Que je crie, que je pleure. Chéri, pran ti tan pou vini, bebe. Ou vle marye avè m, bebe? Waw! Jan Yoyo blofè, l ap pran pòz li renmen m. Li sou kou m sou men m. Kliyan pen an, li pa ta tcheke nan telefòn mwen li te wè sa m mete pou li non. Cheri, ki modèl lanmou sa? Lanmou boulanje.